Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè souple pou m ka wè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sòt? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, men se pa tout moun ki jwi privilèj sa. Gen yon seri de mo, se pou yon kategori yo egziste. Bonè, jwa, kontantman ak gete, yo pa janm jwi moman sa yo. Yo la y ap viv ojou le jou, an esperan yon mye demen. Si n ap ret chita tann, nou gen pou n pase tout vi n lan sal datant. Manman nou te ladann, papa nou te ladann, nou menm menm nou rantre ladan li pi rèd. Se touse ponyèt nou pou n lite, ka lamann pa tonbe ankò. Solèy a klere pou nou tout, e nou tout va jwenn menm chalè. Solèy va klere pou nou tout, e nou tout va jwenn menm chalè. Solèy va klere pou nou tout, e tout moun va jwenn menm chalè. Tonnè, ban m yon ti limyè souple, ban m yon ti limyè tonnè, ban m yon ti limyè. Wi, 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 gras Bondye avè nou, pèp Izrayèl la, swadizan pèp ayisyen an, se nou ki se yon tribi Levi an, gras Bondye avè nou, gras Bondye avè nou. Tout onè ale pou Bondye, Bondye Izrayèl la, Bondye Abraram, Izaak, Jakòb la. Nou remèsye li anpil, li gen gras pou nou menm. Li remèsye nou anpil, li gen anpil pitye pou pèp Izrayèl la. Nou remèsye Bondye anpil. Gras Bondye avè nou tout, pèp la. Ok, mwen menm se prèt sa la ki soti lan limyè di Zion. Ok, jodi a nou gon, m gon klas m ap fè jodi a. Klas sa se yon klas de Pè Nwèl. Klas sa se klas de Bondye, Bondye pa vle ou fete Nwèl. Paske m ap gade byen, pifò pèp Bondye a toujou lan vye bagay sa yo toujou. Yon bagay Bondye rayi anpil. Paske Bondye pa ban nou bagay konsa pou nou sèvi. You know, chak ane nou retounen lan menm bagay la ankò. Li lè li tan pou nou stop tout sa n ap fè yo. Lè a prèske fini, lè a rive pou nou stop tout sa yo. Ok, pèp ayisyen, mwen tande byen. Klas sa se yon vrè yon klas, m ta wè se yon klas enpòtan, klas sa ye anpil. Paske nou dwe retire pitit nou nan klas konsa. Nou dwe retire pitit nou nan vye bagay konsa. Bagay sa yo, e pa pou Bondye. Bondye ban nou vrèman, vrèman fèt pou nou fete. Fèt sa yo, e pa pou Bondye. Fèt sa yo se fèt de pèp. Fèt de moun ki kreye fèt sa yo. E pa Bondye ki kreye fèt sa yo pou nou fete. Ann nou gade byen, ann nou louvri liv la avè nou konnen klas la byen. Ok, ban m share klas la avè nou la kounye a la. Tann yon ti moman, silvouplè. Ok, m ap ouvri kounye a la. Ann ale nan Kolosyen 3 vèsè 17. Wi, ann nou ouvri avèk Kolosyen 3 vèsè 17. Kolosyen 3, vèsè 17. Ok, Lili. Sonje byen. Li di konsa, tout sa n ap fè, tout sa n ap di, fè l an non Senyè Jezi a, san nou pa janm bliye di Bondye mèsi nan li. Tande byen, li di konsa, tout sa n ap fè, tout sa n ap di, fè l an non Senyè Jezi a, san nou pa janm bliye di Bondye mèsi. Tande byen, si w bezwen se yon moun, swiv Jezikri. Jezi, se pa Jezi pou nou pase pou nou jwenn Papa a. Ou pa ka ale san, ou pa ka ale jwenn Papa san w pa pase de Jezi. Se pou sa l ap priye, ou di nan non Senyè de Jezi, you know, Senyè de Jezi, ou konnen Jezi te mouri pou pèp Izrayèl la. Jezi te vin ban nou pitye pou pèp Izrayèl la. Se pou sa lè nou priye, nou mete Jezi avan. Jezi di konsa, ou pa ka jwenn, ou pa ka pase, ou pa ka pase jwenn Papa san w pa pase sou li, nan li. Bib la di sa. So, ankò, jodi a, klas sa m ap fè la, yon klas ki vrèman enpòtan pou m fè nou konnen pèp ayisyen an, swadizan pèp ayisyen an, nou pa ayisyen ditou. Se nou menm ki soti nan tribi Levi sou latè a. M p ap janm bouke di sa. Se nou menm ki soti nan tribi Levi a. Se nou menm ki vrèman prèt ki sou latè a, swadizan pèp ayisyen an. Se nou menm Bondye te bay konesans pou nou konnen jan pou nou ta li Bib la. Ok, ann nou kòmanse. Ann nou gade byen pou nou wè, ann nou gade byen avèk klas la. Ann ale nan Melachi. Ann ale nan Melachi byen pou nou gade byen. Ann ale nan Melachi. Ann ale nan Melachi 3. N ap kòmanse a Melachi 3. 3, let's see. Melachi 3, vèsè 6. Pou nou gade byen, paske m pa bezwen nou panse sa m ap di a, se pawòl Bondye m ap di nou. M p ap di nou sa ki soti nan bouch mwen, m p ap ban nou pawòl dous. M ap ban nou dirèk, dirèk, menm nan Bib la, pawòl la. Ke nan Melachi 3, vèsè 6, pou nou gade byen. Melachi 3, vèsè 6, li di konsa, Mwen, se Senyè a, mwen p ap chanje. Ou tande byen, li di, mwen se Senyè a, mwen p ap chanje. Sa vle di, Bondye, ou pa ka panse sa ki nan Bib la chanje. Bondye pa di nou fete kenenpòt bagay. Sa vle di konsa, kote nou jwenn bagay Nowèl sa pou nou fete a? Èske sa di nan liv la? Non, li pa di nan liv la. Nou pa dwe fete bagay konsa. Si pa nan liv la, kòman fè n ap fete l? M ap gade te Jenèz pou Revelasyon, m pa wè li nan Bib la kote pou nou fete fèt Krismas. Nou pa ka di se la Jezi te fèt. Nou konnen Jezi pa fèt an Krismas. Nou konnen Jezi pa fèt nan jou Nowèl. Kòman fè n ap fete bagay konsa? Ann nou li ankò, li di konsa, Mwen Senyè a, mwen menm, mwen se Senyè a, mwen pa chanje. Se poutèt sa, nou menm pitit pitit Jakòb yo, nou pa disparèt nèt. Ou tande? Se pou sa nou pa disparèt. Paske Bondye pa chanje. Si Bondye te chanje, pèp Jakòb la pa t ap la, pa t ap la toujou, paske nou tèlman dezobeyi Bondye, nou pa vle kenbe lalwa li menm nan. Bondye di konsa nou t ap disparèt. Ann nou gade byen. Ann al nan lòt ankò. Nan Ebre kounye a la pou nou wè menm bagay la ankò. M ap chanje avè nou pèp ayisyen an, vèsè avè vèsè avan klas la. M bezwen fè nou konnen byen, tout pawòl m ap di kounye a la, se pawòl de Bondye. Nou, m p ap ban nou pawòl de bouch mwen menm. Li vrèman enpòtan pou m di nou sa. Li vrèman enpòtan. Ann al nan Ebre, bon mwen, Ebre 13. Nan Ebre 13, vèsè 8. Ebre 13, vèsè 8. Ann nou gade byen. Ebre 13, vèsè 8. Kounye a, sonje byen, premye fwa nou tande de pawòl la nan bouch Bondye. Kounye a la, men pawòl sa, nan bouch Jezi sa soti, li di konsa, Ebre 13, vèsè 8, li di, Jezikri se menm moun lan ayè, jodi ak pou tout tan. Li di konsa, Jezikri se menm moun lan li te ayè ak jou jodi a e ak tout tan. Se menm bagay la li di, Jezi pa chanje tou. Pawòl ki soti nan bouch Bondye, Jezi pa chanje. Se menm pawòl avè Papa a. Li pa chanje menm. Se sa li esplike w la byen. Li di w sa ankò, ban m li byen ankò. Li di, Jezikri se mwen menm moun an ayè, jodi a ak pou tout tan. Pa kite pawòl dwategòch moun ap moutre yo fè nou pèdi bon chemen an. Tande byen. Nou pa koute vye pawòl k ap fè nou pèdi chemen Bondye a. Nou konnen Jezi pa chanje. Nou pa ka mete pawòl nan bouch. Nou pa ka mete sou Bib la. Nou pa ka mete sou Bib la, di konsa, men sa Bib la di. Paske m ap gade byen, n ap fete fèt Nowèl, n ap fete Thanksgiving, n ap fete vye bagay konsa, Bondye pa dakò. Epi nou, sa k pi mal la, nou fè menm pitit nou, pitit nou, n ap fè fete tou, paske nou wè lòt pèp nasyon ap fete. Paske nou wè pèp nasyon ap fete la, nou vle fete tou. E pa vre. Bondye di nou separe nou avè lòt nasyon yo. Sa k fè sa, li di separe nou avèk nasyon yo. An nou gade byen, Bondye, Jezi pa fete bagay konsa. Jezi Kri pa fete bagay konsa. Ann ale nan Jan 10 vèsè 22 pou nou gade trè byen. Paske lè w nan legliz dimanch, pastè yo, y ap fin preche tout vye bagay konsa, epi y ap lakay yo, yo fete Pè Nowèl, yo fè pitit yo fete Pè Nowèl. Bon, sa, se bagay ki ka fè nou, k ap mete nou nan lanfè. Se sa sa ye. Ann ale nan Jan 10, vèsè 22, pou nou gade trè byen. Jan 10, vèsè 22. Jan 10, vèsè 22. Se te nan mitan sezon fredi. Ou tande byen, li di se te nan mitan sezon fredi. Yo t ap fete fèt dedikas lan nan lavil Jerizalèm. Men sa pou nou sèvi. Men sa pou nou fete, fèt dedikas. Bondye pa di nou fete pen, li pa di nou fete Nowèl. Li di nou fete dedikas. Nan lavil Jerizalèm lan, Jezi t ap ale a vini anba galeri Salomon an nan tanp lan. Jezikri ki Jezikri fete fèt dedikas. Kòman fè nou pèp la pa fete fèt dedikas? Bon, nou fete Pè Nowèl. Nou fete tout lòt bagay, but fèt dedikas la, nou pa fete li. M pa ka konprann sa. Right? Se sa m pa ka konprann lan. But kon 22, 25 desanm rive, 24 desanm, 25 desanm rive, se sa nou vle fete. But Jezi nan, m li ankò pou nou wè byen nan 22. Sa, se te nan mitan sezon fredi. Nan mitan sezon fredi, yo t ap fete fèt dedikas la nan lavil Jerizalèm. Se sa yo t ap fete. Se sa pèp Izrayèl la t ap fete, se sa Jwif yo t ap fete. Nou pa t ap fete lòt bagay nan tan fredi sa a. Se fèt dedikas nou t ap fete. Fò nou gade byen, kòman fè n ap fete tout lòt bagay? M pa ka konprann pèp Izrayèl la menm. Swadizan pèp ayisyen, li lè li tan pou nou retire tèt nou nan bagay konsa. Bagay sa se bagay Nowèl, se bagay Satan sa ye. Li pa pou Bondye. Kenenpòt bagay ki pa pou Bondye, voye yo jete. Voye yo jete, pèp la. Li lè li tan swadizan pèp ayisyen pou nou jete bagay konsa. An nou gade byen. Wi. An nou gade, men an nou antre nan ti istwa de kòman fèt dedikas la kòmanse byen. An nou antre nan istwa. An ale nan premye Mekabi. Premye Mekabi. Mekabi 4 vèsè, n ap kòmanse avè vèsè Makabe, Makabe, padone m. Makabe, vèsè 4, vèsè 4, vèsè 20, padone m, vèsè 4, chapit 52. Wi, an nou gade byen. Nan istwa sa, se istwa de dedikas la. Kòman, pou sa nou fete li. Fò nou konnen byen, fèt dedikas sa, An nou gade li byen. Fèt dedikas sa, 52, 52, 52, 52, 52, 52. Padone m byen. Padone m. Ok, men li. Sonje nan istwa sa, ou sonje Mekabi, Jwif yo, nou t ap goumen avè nèg blanch yo pou nou te pran pouvwa sou yo. Nèg sa yo te vin antre nan tanp nou, yo te bezwen fè tout sa yo vle nan tanp nou. Yo te bezwen pran pouvwa pou nou. But, Bondye t avè nou jou sa, Bondye t avè nou fwa sa a. An nou li byen. Jou ki te make 52, premye Mekabe, si nou ka pa ka wè Mekabe nan Bib nou, an ayisyen, yo te retire, se yon Bib apokrifa li ye. Se yon bagay ki te la lontan, but moun blanch yo retire li nan liv la pou nou pa konnen ki moun nou ye. But se Bib, se pati Bib la li ye. Sonje byen, se lan pati Bib la li ye. Si w ap li liv Wa Jam lan, w ap wè liv Wa Jam 1611 lan, li ladan. Yo pa t gentan retire li lè sa, but kounye a la yo gentan retire li. So nou retounen vrèman Bib la Bondye ban nou pou nou te li an, se li menm n ap li kounye a la. Ann nou gade byen. Premye Makabe 4 vèsè 52. Li di konsa, jou ki te make 25 nan nevyèm mwa a, ki vle di mwa Kislèv la, nan lanne 148, 148, yo leve granmaten, yo ofri bèt pou yo touye dapre lalwa a. Sonje byen, lontan nou te konn ap sakrifye bèt. Ok, epi yo boule yo sou lotèl nèf yo te bati pou sa a. Se konsa yo mete lotèl nèf la apa pou sèvis Bondye. Ou tande, sa ki vle di, yo mete bon bagay la pou Bondye. Ok? Pou sèvis Bondye. Antan yo t ap chante chante. Ou wè kisa n ap fè nan fèt dedikas? N ap chante chante. Se pou sa ou gade byen. Apre fèt nou an sot pase kounye a la. Fèt dedikas la sot pase kounye a la. Nou fete, nou moute grad, seri de, yo moute grad, moun yo dwe moute grad lan. Wi, yo vin, si ou te ofisye, ou vin, si ou moute grad, ou vin kapitèn, si ou te soldier, yo moute ou pou ofisye, yo moute grad ou. Se konsa nou fete bagay konsa, nou fete avèk pèp Izrayèl la. Se sa Bondye te di nou pou nou te fete. So nou fete, nou chante, nou manje, nou bwè, epi nou poze nou, nou pran plezi nou. Se sa nou fè. Ann nou gade byen, li di sa, sèvis Bondye a, antan yo t ap chante, yo t ap jwe, men sa n ap jwe, yo t ap jwe bandjo, gita ak senbal. Men dat jou pou jou moun lòt na, padone m, dat jou pou jou pou lòt nasyon yo te derespekte ansyen lotèl la. Ou tande, yo te vin respekte ansyen lotèl la. Yo, tout pèp la mete ajenou, pèp Izrayèl la mete ajenou kounye a la, ak tèt yo bese jouk atè. Sonje byen, lè sa a, pase nou te lan gè avè moun sa yo. So, yo te vin derespekte jou sa a. Se jou nou li ye. So, sa nou fè, nou mete tèt nou, nou bese tèt nou ajenou. Yo t ap adore Bondye. Apre sa, yo pran, apre sa, ann nou gade byen, apre sa, yo pran fè lwanj Bondye nan syèl la ki te fè yo genyen batay la. Ou tande? Nou mete tèt nou ajenou, Bondye t avè nou lè gè a, paske nou te kenbe lalwa Bondye a. Nou mete tèt nou ajenou, Bondye fè nou gen lagè avè lòt nasyon blanch yo. Se avè moun blanch yo kounye a ki te a vin pran pouvwa, nou vin pran tanp nou ankò kounye a la, sou moun sa yo, nou mete moun yo deyò nan Jerizalèm lan, nan peyi nou. Wi. Wi, se sa m te moutre nou. Sa se fèt, se konsa fèt dedikas la kòmanse. Se sa k fè chak nan mitan fredi, nou fete fèt dedikas. Paske nou te vin pran pouvwa nan men pèp blanch lan. Se sa m te vle moutre nou, swadizan pèp ayisyen an. Ann nou gade byen. Wi. Epi gade, seri de moun k ap fete bagay yo pa dwe fete, y ap fete Christmas, y ap fete Pè Nowèl, y ap fete vye bagay ki pa bon. Avè timoun sa yo, moun sa yo pa moun Bondye, moun sa yo te mèt se menm pèp Izrayèl la yo ye, but yo pa kenbe lalwa de Bondye a, se sa m vle di nou byen. E pou nou avèti tèt nou avè moun yo byen. Sa w gade seri de pastè, y ap fete sa ki pa bon. Y ap di, gen lè yo ki pran pòz yo konnen Bib la, yo di pou pa fè sa, e poutan y al lakay yo fè menm, yo ap manje gri, yo ap manje tout sa ki pa bon. Yo pa kyè de Bondye vre, yo pa krentif Bondye. Se sa nou dwe konprann lan. Atansyon moun sa yo, avèti moun sa yo. Sonje byen, ann ale nan Akte, nan Akte 20 vèsè 29. Ann nou gade byen, right? E pou nou, Wè, yo pa mete l aktè, yo mete li travay. Ann ale nan Travay, ann ale nan Travay, ok? Travay 20, vèsè 29. Ann ale vèsè 29. Vèsè 29, ann nou li byen pou nou wè pèp la. Swadizan pèp ayisyen an, sonje byen, se nou menm ki soti nan tribi Levi a. Bondye renmen nou anpil. Bondye di lè tan pou nou soti nan tout sa ki pa bon, ann nou gade byen. Ok? Travay 20, vèsè 29. Mwen konnen, mwen konnen tou apre m fin ale, sonje byen, Jezi, wi, se Jezi k ap pale kounye a la. Li di sa, mwen konnen tout, li di, mwen konnen tou apre m fin ale, gen moun k ap vin nan mitan nou pou kraze legliz la. Nou menm ki legliz la kounye a, swadizan pèp Bondye a, swadizan pèp Izrayèl la, pèp nwa a, Afriken ameriken yo, Jamaiken yo, natif endyen yo, panyòl yo, dominiken yo, pòtoriken yo, brezilyen yo, meksiken yo, se nou menm ki legliz la kounye a, se nou menm ki pèp Izrayèl la kounye a la. Se nou menm, Bib la di ki soti nan 12 tribi a. Se nou menm l ap pale li kounye a la. Ann nou li ankò. Travay 20, vèsè 29. Men mwen, mwen konnen tou, apre m fin ale, gen moun k ap vin nan mitan nou pou kraze legliz la, tankou chen, ou tande byen, li di tankou chen mawon nan yon bann mouton. Ou tande, tankou chen mawon ki nan bann mouton. Se nou menm, si w ap gade byen, lè Bondye pale de mouton, se nou menm ki mouton an. E sa, tankou yon chen mawon ki vin nan bann mouton. Konnen koulè mouton se koulè blanch li ye. Right? So, li di, si yon lòt koulè antre ladan, yon bèy mawon vin antre anndan mouton, ou ka wè li. Se sa li eksplike w la. Sa se yon parabòl li pale avè ou la kounye a la. Li di w sa, tankou yon chen mawon nan yon bann mouton. Tande byen, li di w sa, gen moun k ap soti nan mitan nou, men mwen menm, men mwen menm, k ap kanpe pou bay manti, padone m wi, moun k ap soti nan mitan nou, nan pèp la, wi, li di, k ap soti nan mitan nou, men mwen k ap kanpe pou bay manti, pou chèche rale kèk disip dèyè yo. Ou tande? Se konsa menm. Se konsa w ap gade seri de pastè, yo kreye legliz, yo vin retire, yo vin mete pèp Izrayèl la nan legliz sa yo pou rale pèp ayisyen pou yo pa kenbe lalwa de Bondye a, pou pa kenbe menm isi a tou. W ap gade seri de pastè, w ap gade seri de pastè, T.D. Jakes, Gregory, vrèman, Gregory Toussaint, nèg sa yo, yo pa kenbe lalwa de Bondye a. Ou wè sa m ap di la? But, yo nan mitan pèp Izrayèl la, y ap twonpe pèp Izrayèl la. Moun sa yo pa pou moun Bondye vre. Moun sa yo gen, si yo pa repanti, yo gen pou yo, Bondye gen pou yo jije yo. Ok? Avèti moun konsa, moun konsa pa pou Bondye. Gade byen, moun konsa pa pou Bondye. Menm, ann gade nan Mika, ann ale nan Mika. Right? Ann ale nan Mika pou nou gade yon ti moman. Pou nou gade byen. Nan Miche. Nan Miche 3 vèsè 11. E nan Miche 3 vèsè 11 pou nou gade byen. 3 vèsè 11. Se pou sa di, avèti moun konsa, men moun konsa pa kè de ou, se lajan sèlman yo wè. Ok, ann nou gade byen. Moun, tande byen, di, moun ap achte chèf yo ak lajan. Se konsa menm, sa w gade byen. Li di, moun ap achte chèf yo ak lajan, prèt yo ap fè peye pou esplike moun lalwa. Se sa m di nou an byen. Ata pwofèt yo ap anonse lavni pou lajan tou. Yo tout, yo pretann di Senyè a avèk nou. Se yo di sa, Bondye avèk mwen, but pase m lajan non. Se sa yo fè. Bon, montre nou byen. Ann nou gade byen. M pa konnen si l ap jwe, but gade byen pou montre, m ap montre nou sa m ap di nou kounye a la. Ou wè chante sa patnè ap chante la, l ap pale de pastè sa ki, yon pastè yo rele li pastè Gregory Toussaint, yo rele li pastè magouyè. Misye se yon nèg ki pran lajan pèp Izrayèl la. On nèg se pou nou avèti nèg konsa. E pa sèl li menm tou, se pou gade, e pa sèl misye. Tande byen, e gen plizyè lan yo ki lan menm vye bagay la. An nou gade byen non, an nou kòmanse sa, pou nou gade byen. Ou tande byen, m pa konnen si nou ka tande sa patnè ap di la. Li di konsa yo ba misye 3 milyon dola, milyon de dola pou li ouvè on biznis, pou on legliz, pou on biznis. But yo pa konnen kote lajan sa pase. Yo pa konnen sa misye fè avè lajan an. Sa, kounye a la, kounye a misye lan bank lan kounye a, epi mande lajan, yo mande, yo bezwen konnen kote lajan sa soti. Li pa ka esplike moun sa yo kote lajan sa soti. Kounye a, yo ap envestige misye kounye a la. Si w ap gade byen, misye, e pa sa, sa se yon foto misye pran, li konekte avè lòt moun sa yo, but y ap envestige misye kounye a la. Se sa menm, se nèg sa yo se pastè magouyè ki bati yon legliz. Menm jan chantè a di a, nèg sa yo pa kè de Bondye, yo pa gen krentif Bondye. Sou di tou, yo pa krentif Bondye an menm. An nou li ankò. Wè, ann ale nan Miche 3, vèsè 11. Moun ap achte chèf yo ak lajan, prèt yo ap fè peye pou esplike moun lalwa. Ou tande? Pèp yo ap peye misye pou esplike moun lalwa. But èske ou janm wè moun sa esplike moun lalwa vre? Non, yo pa esplike moun lalwa. Moun sa yo se pawòl dous yo ba pèp Izrayèl la. Yo pa kyè de pèp Izrayèl la. Sèl sa yo wè devan yo se lajan yo wè devan yo pou yo ede fanmi yo, pou yo pran plezi yo. Yo pa kyè de anyen menm ditou. Ata pwofèt yo ap anonse lavni pou lajan tou. Yo tout yo pretann di Senyè a avèk nou. Yo renmen di sa anpil. Ban m priye pou Bondye avè nou kounye a la. M ap priye pou nou, pèp la. Konsa, yo toujou ap di seri de vye bagay konsa. Epoutan, e pa vre. Ou pa ka di Bondye avè w, ou pa gen, ou pa kenbe yonn nan lwa de Bondye yo. Ou pa ka di Bondye avèk ou. Espri Bondye a pa avè ou menm. Se pwoblèm sa, se pwoblèm sa ki genyen la a. Epi y ap di, yon legliz ap di, kenbe, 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 Bondye avèk nou. Ou mèt swiv, ou mèt swiv, ou mèt swiv, ou mèt swiv bagay konsa. Ou mèt swiv sa. Ou mèt swiv Christmas. Ou mèt swiv, kòman yo di, Thanksgiving. Bagay sa yo, bagay sa yo pa pou Bondye. Bagay sa se bagay Satan sa yo ye. Bondye di konsa, men sa m ba nou pou nou fete. Bondye ban nou egzakteman kisa pou nou fete. Bondye pa ban nou lòt bagay pou nou fete. Bondye pa di nou antre nan legliz dimanch. Bondye pa di nou antre nan relijyon. Bondye pa ban nou bagay konsa. An nou gade byen. Ban m esplike nou byen men sa Bondye di pou nou fete. Ann ale nan Levitik 23 pou nou gade trè byen. Levitik 23, tande byen. Senyè a pale ak Moyiz, li di l konsa, Pale ak moun pèp Izrayèl yo, w ap di yo pou mwen, w ap di yo pou mwen menm, pou mwen, men jou pou nou mande pèp la pou li reyini pou fè fèt pou Senyè a, Men lè pou nou fè fèt la pou mwen, chak semèn nou gen 6 jou pou nou fè travay nou, men setyèm jou a se jou repo. Jou sa a, piga nou fè ankenn travay. Se jou n ap reyini pou nou fè sèvis Bondye. Jou repo se jou Senyè li ye. Nenpòt kote nou rete, jou sa a, piga nou fè ankenn travay la lakay nou. Tande byen, jou repo a, nou konnen ki jou repo sa ye. But Bondye ban nou fèt pou nou fete, ann nou gade byen non. Men jou pou nou fèt pou Senyè a, jou nou pa, vèsè 4, men jou pou nou fè fèt pou Senyè a, jou pou nou mande pèp la pou li reyini pou fè fèt pou Senyè a, men dat pou nou reyini pèp la pou nou fè fèt. Ann nou gade byen, fèt delivrans ak fèt pen san ledven, sa se Pasovè. Ou tande byen? Se sa, sa se fèt delivrans lan. Se sa pou nou fete. Bondye ban nou fèt pou nou fete. Ann nou gade lòt fèt li ban nou pou nou fete ankò. M ap gade, m poko wè fèt Nowèl nan sa la. Ok. Fèt premye rekòt. Ou tande? Men fèt pou nou fete. Li resite tout fèt yo. Fèt twonpèt, se fèt nou fete. Fèt gran jou padon an. Fèt tabènak yo. Se fèt tabènak la pou nou fete. Ben sa, Bondye ban nou fèt pou nou fete. Bondye ban nou fèt nouvo lalin. Bondye ban nou fèt pou nou fete. Tabènak, Purim, ben sa yo. Se fèt konsa pou nou fete. M pa wè kote lan Bib la li di konsa pou fete Pè Nowèl. Pou fete on nèg blanch ki desann nan kay ou ap vin ba pitit ou, ap vin ba pitit ou, kòman yo di sa menm? Kòman yo di sa menm? Ap vin ba pitit ou gato. Right? Gato. Kòman fè on nèg ou pa konnen, ou pa konnen moun lan, l ap vin ba pitit ou gato? M pa ka konprann bagay sa menm. Bagay sa pa make sense. On stranger ou, si m ta dòmi on jou swa, on nèg antre anndan kay mwen, m pa konnen, ou antre anndan kay mwen, ou di se pitit mwen, misye ap pran bal. L ap pran pil bal. M pa konnen, m pa konnen si se pitit mwen ou vin vòlè. M pa nan bagay konsa. Bondye pa di bagay konsa. Ann nou gade byen. Bay gato, bay sa, li pa pou Bondye. Bon, I mean, gato, ou ka ba pèp ou gato, bagay konsa, but se the bay, man. Ou pa dwe swiv moun konsa menm. Menm Bib la di sa menm. Atansyon, se de gato, gen de, atansyon, se de moun ki panse yo ka ba w bon gato. An poutan, e pa vre, yo gon rezon dèyè tèt a yo pou sa, pou gato a yo panse y ap ba w la. Ann nou gade byen, right? Ann ale. Ann ale nan Eklezyas 7 vèsè 7. Lè yon moun ki gen konprann ap sibi move trètman, sa ka fè li pèdi tèt li. Lajan sou kote fè moun pèdi karaktè li. Ou tande? Lajan fè nou pèdi karaktè nou. On moun panse ou ka ba l on ti lajan la, li vin pèdi karaktè li. W ap gade pastè yo. You know what I'm saying? Se de pastè la, depi lè yo fin moute grad misye a, yo vin tounen misye de bishop. Kounye a la, misye vin pèdi tout karaktè li. Kounye a, lajan fin pran tèt misye kounye a nèt. Misye ap fè, l ap fè pèp Izrayèl la ap swiv bagay, pa de swiv lòt pèp la, mete tèt yo ansanm kounye a la. Poutan e pa vre. Bondye di konsa, separe tèt nou avè lòt pèp sa. Bondye pa dakò bagay konsa. Wi. Ann nou gade byen nan Kolosyen, ann nou antre nan Kolosyen pou nou wè yon bagay byen. Pwoblèm lan, tou, si w ap gade byen, pèp nou an gen gwo pwoblèm. Pèp ayisyen an gen gwo pwoblèm. Avan m antre nan Kolosyen 3 avè nou, ann al nan Oze 4, vèsè 6. Oze 4, vèsè 6. Pèp nou an, se yon pèp ki pa gen konprann li ye, anpil. Si te gen konprann, yo pa t ap kite moun twop twonpe yo konsa. Ann nou gade byen. Senyè a di, oh non, non, padone m. Oze 4 vèsè 6, Pèp mwen an ap peri paske li pa konnen mwen. Ou tande? Se pwoblèm lan sa. Si nou te konnen Bondye, nou pa t ap lan fete Pè Nowèl. Nou pa t ap lan bagay konsa menm. Li di konsa, pèp mwen an ap peri. Li di konsa, n ap peri. N ap swiv moun nou pa dwe swiv. Nou pa kenbe lalwa li menm lan. Plizyè moun pas, plizyè moun, Moyiz di nou kenbe lalwa, nou pa t kenbe lalwa. Right? Li voye pitit gason li vin mouri pou nou menm, pèp Izrayèl la. Nou still pa kenbe lalwa. Sa pa bon, nou pa ka fè pitit, pitit, n ap rele Jezi, n ap rele Jezi, but nou pa vle kenbe lalwa. Ok, ann nou li. Pèp mwen an ap peri paske li pa konnen mwen. Prèt yo voye tout sa mwen te moutre yo jete. Tande? Li di w sa, prèt mwen an voye tout sa li te moutre nou, nou voye yo jete. Nou vin bliye de bagay konsa. Nou pa kyè, n ap swiv lòt nasyon kounye a la. Nou vin bliye Bondye. Nou vin ap sèvi lòt zidòl. Nou vin nan tout sa ki pa bon. Nou vin ap fè, ap fete seri de bagay nou pa dwe fete kounye a la. Bon, nou konnen Bondye, Papa nou ki kreye syèl la, latè a, li di w sa, men sa pou nou fè. Li ban nou exactly kisa pou nou fete. But n ap fete sa nèg yo fete, lòt nasyon ap fete a. Right? Pèp mwen an ap peri paske li konnen, li pa konnen mwen. Prèt yo voye tout sa mwen te moutre yo jete. Se konsa mwen menm tou, m ap p ap rekonèt yo pou prèt mwen ankò. Ou tande? Bondye di li p ap vin rekonèt nou pou prèt li ankò paske nou tèlman, nou tèlman pa kyè de sa, nou tèlman pa kyè de bagay konsa, nou kyè de, nou wè lòt pèp ap fete avè pitit yo, avè timoun yo ap fete, nou di, ah, m bezwen te nan sa tou. You know, ann nou fete tou. Ann nou gade byen, lè jou vye fèt sa a vini, fèt Nowèl sa a vini, nou gaspiye tout ti lajan nou te gen pou nou te peye bil kay nou. Lè fèt la fini, nou pa konnen kote lajan ap soti pou nou peye kay nou. Paske nou vle fete menm jan sa moun sa ap fete. Bil limyè nou moute tèlman wo pou granmesi. N ap fete bagay nou pa dwe fete. Epoutan, Bondye di lè n ap fete, nou mete tèt nou ansanm, nou reyini ansanm. Bondye di lè pou nou reyini, èske moun sa reyini? Non, nan kay yo fete fèt avèk fanmi yo sèlman. Se sa yo fete. Yo lan kay yo avèk fanmi yo. Yo pa fete avèk jan Bondye di pou fete la. Bondye di sa, lè pèp li ap fete, nou reyini tèt nou ansanm, nou fete ansanm, pèp la. But kòman fè yo fete separe, separezman? Yo separe tèt yo. Bondye, e pa sa Bondye di, m pa di, e sa m di non, Bondye, ou pa ka swiv moun konsa. Moun konsa ap mete nou pi, ap fè nou peri sou latè a. Ann ale, ann nou fini, ann nou kòmanse toujou. Ann ale nan Kolosyen. Yeah, ann ale nan Kolosyen. Kolosyen. Ann ale nan Kolosyen 2, vèsè 8. Kolosyen 2, vèsè 8. Men sa, li di konsa, fè atansyon pou nou pa kite pèsonn vire lòlòj nou ak bèl filozofi. Pa kite moun, ou tande, ah, mezanmi, bèl vèsè, li di konsa, fè atansyon pou nou pa kite pèsonn vire lòlòj nou ak bèl filozofi, ak vye diskisyon initil. Ou tande, li di konsa, pa kite kenenpòt moun vire tèt nou pou nou sèvi kenenpòt zidòl, pou nou sèvi kenenpòt fèt, pou nou fete kenenpòt fèt, pou nou fete sa ki pa bon. E sa li di la, filozofè nou, filozofè nou se Bib la sa ye. Nan Bib la, tout filozòf w ap chèche, w ap jwenn nan Bib la. Tout sa w bezwen ta aprann sou latè a, li nan Bib la pou aprann. Tande byen. Ak vye diskisyon initil. Bagay sa yo soti nan koutim lèzòm genyen. Ou tande? Ki koutim? Christmas se nan lèzòm sa soti. E pa Bondye ki ba w li. Se nan lèzòm kilti moun sa yo soti. Koutim sa, se koutim moun sa yo, e pa koutim pèp Izrayèl la. Nan, ann nou li ankò, li di, bagay sa yo soti nan koutim lèzòm genyen, nan jan yo konprann sa k ap pase, se pa bagay ki soti nan Kris. Tande byen, li di, bagay sa yo pa soti nan Kris. Se bagay lèzòm sa ye. Christmas se bagay lèzòm. Tande byen. Pè Nowèl se bagay lèzòm sa ye. Li pa pou sèvi. Se bagay lèzòm li ye. Vye, si w pa wè li lan Bib la, se bagay lèzòm sa yo ye. Bib la la, li la pou aprann, pou etid. Bib la la pou konprann latè a, pou konprann kijan pou move, pou fè, pou Bib la pou fè mouvman ou sou latè a, kijan pou mache dwat sou latè a. Se pou sa Bib la la. Bib la pou gason konnen kijan pou yo ranje tèt yo, pou yo ta ranje pitit yo, pou yo ta ranje madanm yo. Se pou sa Bib la la. Bib la la pou, li pa la pou lòt bagay, pou sa li la. Ann al nan Matye kounye a la pou n gade byen. Anmwe, Matye, ok, ann nou fini, non. Ann al nan Matye pou nou wè byen. Ann al nan Matye 15. Nan Matye 15 kounye a la. Matye 15, vèsè 1. Ann gade, sa se yon kesyon sa ye la. Li sa, lè sa a, kèk Farizyen ak direktè lalwa soti Jerizalèm. Yo vin bò kote Jezi, yo di li, tande, yon Farizyen ki vin kote, ki mande Jezi yon kesyon, Poukisa disip ou yo pa swiv koutim granmoun lontan yo? Ou wè kesyon yo mande Jezi, kòman fè, ou wè moun sa yo, yo pa kenbe, disip yo pa kenbe koutim granmoun yo lontan. Gade, yo pa lave men yo anvan yo manje. Ou tande sa yo di? E sa Jezi reponn li, li di konsa. Jezi, li reponn yo, nou menm k ap pale a, poukisa, ou tande? Men kijan Jezi reponn yo byen, sa, nèg sa yo k ap pale la a, yo, nou menm k ap pale la a, poukisa n ap plede dezobeyi kòmandman Bondye, dezobeyi kòmandman Bondye yo pou nou swiv koutim pa nou yo? Ou tande sa Bondye, Jezi reponn yo avèk yon kesyon. Ou panse, oh, disip yo pa swiv lalwa de Bondye a. Bondye di konsa, ok, nou menm menm k ap pale kounye a la a, poukisa n ap plede dezobeyi kòmandman Bondye yo pou nou swiv koutim pa nou? Se sa Bondye di, pou nou swiv koutim pa nou. Wè, wè sa, wè. Yon kesyon li mande yo kounye a la a. Nan vèsè 8 kounye a la a. Vèsè 8 di sa, se nan bouch pèp sa a respekte mwen. Se nan bouch pèp sa a respekte mwen, mwen, men kè yo byen lwen mwen. Se sa, moun sa yo pa respekte Bondye, kè nèg sa yo tèlman byen lwen. Bondye rele, you know, Bondye, yo pa respekte Bondye. Se tan yon, se te, padone m, wi, se tan yo y ap pèdi lè y ap fè sèvis pou mwen. Bondye sa, moun sa yo panse y ap fè sèvis pou mwen, y ap pèdi tan yo. Nou, Farawon, moun sa yo, yo pa kè vre, se menm nèg pastè sa yo, yo pwopoze y ap fè sèvis Bondye, yo pa fè sèvis Bondye vre. Bondye di sa y ap, e tèt, pèdi, y ap pèdi tèt a yo. Se paske yo, y ap di, se pawòl lèzòm y ap moutre moun. Se pawòl lèzòm moun sa y ap moutre moun. Yo pa fè sèvis Bondye vre. N ap di moun yo sèvi Christmas, sèvi bagay konsa. Sa se bagay lèzòm sa, e pa pou Bondye. Se sa m ap gade trè byen la, sa pa pou Bondye menm. Sa se bagay lèzòm. Ann nou gade byen. Ann ale toujou, ann ale nan Jeremi. Ann ale nan Jeremi. Jeremi 10. Ann nou gade trè byen. Jeremi 10. Ben, Pè Nwèl, wè Pè Nwèl, li pa lan Bib la. But pyebwa n ap rache, n ap mete anndan kay nou an, li lan Bib la. Bondye moutre nou lan Bib la. Ann nou gade trè byen. Li di konsa, men, koute sa Senyè a di sou nou, nou menm moun pèp Izrayèl yo. Li di konsa, piga nou swiv lòt nasyon yo. Ou tande sa Bondye di? Piga nou swiv lòt nasyon yo. Sa, wè, bèl mesaj. Piga nou swiv lòt nasyon yo. Piga nou swiv yo, nèg k ap selebre Christmas, k ap selebre fèt ki pa lan Bib la. Piga nou swiv moun konsa menm. Moun sa ap fè nou peri sou latè a. Ok, piga nou swiv lòt nasyon yo. Nou pa bezwen pèdi tèt nou lè nou wè siy nan syèl la. Right? Si moun lòt nasyon yo ki pou pè, se pou moun lòt nasyon yo ki pou pè lè konsa. Relijyon moun sa yo pa vo anyen. Ou tande sa Bondye di, relijyon moun sa yo pa vo anyen. Tande moun sa yo, y ap gade, y ap swiv syèl la, y ap swiv lalin lan, y ap swiv solèy la, y ap priye de solèy la, y ap priye de bagay konsa. Yon nasyon fè tout vye bagay konsa, etwal yo, y ap swiv tout bagay konsa nèt. Bondye di sa, bagay sa pa vo anyen. Yo koupe yon pyebwa nan rak bwa. Ou tande di yo koupe yon pyebwa nan rak bwa. Ann nou gade byen. Yo koupe yon pyebwa nan rak bwa. Ban m moutre nou. Byen, pale m yon ti mo, montre nou trè byen. Yo koupe yon pyebwa long ak bwa. Ann montre nou byen pou m wè kisa, bon m wè kote m ka jwenn li la. Men montre nou byen. Men sa moun sa yo fè. I lan Bib la, tout sa yo lan Bib la. Yo koupe yon pyebwa ak bwa. Gade byen. Yo koupe yon pyebwa ak bwa. Tchè, gwo pwoblèm. Ok, ban mwen. Yo koupe yon pyebwa ak bwa, men jwenn li. Ok, men li la, frè mwen. Frè mwen, sè m yo, gade byen, wi. Men sa moun sa yo fè. Ou wè kòman fè i lan Bib la? Bondye di nou pa swiv nasyon sa yo. I lan Bib la. E pou nou koute Bondye, man. Men pyebwa sa yo, yo koupe yo. Nou ap gade byen, moun sa yo koupe pyebwa sa yo. Gade byen pou nou wè. Misye ap pran mezi, l ap pran mezi pyebwa li bezwen koupe a. Kounye a, men l ap koupe pyebwa a la. Men li la. Y ap koupe pyebwa sa yo. Gen lan yo ki pi gwo pase sa menm. Kounye a, l ap ay koupe pyebwa sa yo pou yo vann. Wè, Bondye di konsa, sa se lòt nasyon ki fè bagay konsa. Nou pa swiv bagay konsa menm, pèp Izrayèl la. Sa se bèy lòt nasyon sa yo ye. Tande byen, sa se pou lòt nasyon sa yo ye. Nou pa swiv bagay konsa menm. Ok, ann retounen non. Se, ann nou kòmanse a vèsè 3 ankò. Relijyon moun sa yo pa vo anyen. Yo koupe yon pyebwa nan rak bwa. Yo fè yon bò atizan travay li ak sizo. Yo dekore ak ajan ak lò. Tande byen, yo di sa, yo dekore ak ajan ak lò. Ann nou gade byen kijan yo dekore pyebwa sa yo byen. Pou nou montre nou byen, se bèy Nowèl Bib la ap esplike w la, se konsa moun sa yo fè y byen. Bib la di yo dekore. Christmas tree. Ann gade byen. Men li. Men li la. Men pyebwa. Yo dekore pyebwa. Yo dekore, yo fè y bèl. Right. Ak lò, ak tout vye bagay. Bèl. Men sa moun sa yo dekore a. Men tout sa yo dekore pyebwa yo fè, tankou se yon bagay tou lò, bagay sa yo, right? Bondye pa la, Bondye pa nan bagay konsa. E pa fèt bon, e pa fèt Bondye sa ye, e pa fèt Jezi sa ye. Sa pa fèt Jezi. Jezi pa t fèt le fèt, pa t fèt an fèt, kòman yo di sa menm? Fèt fredi. Bon, Jezi pa fèt nan fredi. Ann nou gade byen. Ok, ann nou retounen. Vèsè 4. Yo dekore ak ajan ak lò. Yo pran mato ak klou, yo kloure l pou fè l kanpe pou pa tonbe. Tande? Ebyen, se sa moun sa yo fè. Bagay konsa, yo kloure bagay sa. Wè, vye bagay Pè Nwèl sa yo nan Bib la. Christmas, Nowèl nan Bib la, I guess. Ou ka di sa. Li nan Bib la. Li nan Bib la pou nou pa fete l. Se pou sa li pa nan Bib la pou yon lalwa, sa pa. Li pa nan Bib la pou nou kenbe l pou yon lwa. Li nan Bib la pou yon lwa pou nou pa kenbe. Se sa m ta vle, se sa m tèlman m ka esplike nou byen kounye a la. Nou pa dwe kenbe bagay konsa menm. Li pa pou Bondye. Sa m vle di nou pèp ayisyen, bon di nou sa retire tèt nou nan vye bagay konsa. Pè Nwèl, li pa pou nou, li pa pou pitit nou. Nou pa dwe kenbe bagay konsa, pèp la. M remèsye nou anpil, m remèsye nou pou ti klas la, m te just bezwen moutre nou, avèti pastè sa yo, avèti moun k ap di nou fete bagay konsa. Li pa nan Bib la an ditou. Ok, pèp ayisyen, m remèsye nou anpil. M ap fèmen li kounye a la avèk menm vèsè a. Nou konnen ki vèsè m ap chèche, Eklezyas 12. Kounye a la, right? Vèsè 13, ann nou li byen. Li di konsa, Eklezyas 12, vèsè 13, li di konsa, apre tout pawòl sa yo, se yon sèl bagay pou m di nou, pou m di nan sa, gen krentif Bondye. Tande byen, swadizan pèp ayisyen, tout sa m ap di nou fwa sa, si nou pa konnen kenenpòt sa k ap soti nan bouch mwen kounye a la, m konnen gen lè m ap pale kreyòl la, m ka pale li twò vit oubyen li ka fè yon ti lou nan bouch mwen. But si nou pa tande anyen sa m ap di kounye a la, yon sèl bagay m ta swete nou kenbe. Fè tout sa li mande ou fè. Se pou sa ase Bondye te kreye moun. Paske Bondye ap jije tout sa n ap fè sou latè a. N ap sèvi zidòl, Bondye gen pi jije nou. Bondye gen pi jije nou lè n ap fete vye bagay Pè Nowèl. Ki yon, li di w sa, Bondye ap jije tout sa n ap fè. Ki yon bon, te mèt li bon, ki pa bon, Bondye gen pi jije nou. Ate, ata bagay nou fè an kachèt yo. Menm sa w fè an kachèt, Bondye di konsa, Bib la di gen, Bondye gen pi jije tout moun sou latè a. So, swadizan pèp ayisyen an, retire tèt nou nan vye bagay Nowèl. Retire tèt nou nan vye bagay zidòl. Retire tèt nou nan sa ki pa bon menm, swadizan pèp ayisyen an. Ok? M remèsye nou anpil, pèp ayisyen, anpil, m remèsye nou anpil. Retire tèt nou nan tout vye bagay konsa, pèp ayisyen an. Gras Bondye avè nou. Gras Bondye avè pèp ayisyen an. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè souple pou m ka wè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sòt? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, men se pa tout moun ki jwi privilèj sa. Gen yon seri de mo, se pou yon kategori yo egziste. Bonè, jwa, kontantman ak gete, yo pa janm jwi moman sa yo. Yo la y ap viv o jou le jou, an esperan yon mye demen. Si n ap ret chita tann, nou gen pou n pase tout vi n lan sal datant. Manman nou te ladann, papa nou te ladann, nou menm menm nou rantre ladan li pi rèd. Se touse ponyèt nou pou n lite, ka lamann pa tonbe ankò. Solèy a klere pou nou tout, e nou tout va jwenn menm chalè. Solèy va klere pou nou tout, e nou tout va jwenn menm chalè. Solèy va klere pou nou tout, e tout moun va jwenn menm chalè. Tonnè, ban m yon ti limyè souple, ban m yon ti limyè tonnè, ban m yon ti limyè. Ban m yon ti limyè mèt, Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè, men, ban m yon ti limyè souple pou m ka wè.